Alò, yon ti pòs m fè. Epi se lè sa a, anpil moun Tigwav anvayi m. Yo di m TT tande, ah, bagay, kounye a w ap sipòte Florida Band, ou sesi, m di, oh, sa k pase, di mwen plis non. Ebyen, moun yo di m TT tande, ou wè moman sa nan Tigwav, se moman plezi li ye. Pou plezi. Florida Band gon pakèt bèl mizik tou l sòti la, tou limen, dominasyon, trayizon, balans zewo. L ap fè koze. Epi m al chèche konnen sa k pase. Yo di m de peryòd sa a, se peryòd rara li ye. Depi w nan peryòd sa a, aprè madigra, depi premye jedi ki presede peryòd karèm nan, donk se rara li ye, rara li ye tonton. Epi m di non, fò m al chèche konnen sa k pase. Epi m al chache konprann ke nan Tigwav gen plizyè bann rara, Florida Band ki sòti nan zòn yo rele Chabann, oubyen Chabàn. Kote moun Tigwav yo la a? Anvayi m non! Gen Chenn Tamaren, Elit sou ekran la m pral montre nou medam yo. Tou limen, tou ranni, wa pa! Rara! Gen Chenn Tamaren ki sòti zòn yo rele Ti Ginen. Se zòn Ti Ginen l sòti. Genyen yon seri de band, men gen plizyè band yo di m k ap jwe trè byen. Men yo di m youn nan band k ap jwe pi byen la a nan moman, eben, depi 5 dènyè ane yo la, se band ki jwe pi byen, se yon band ki rele Ratyè Fè, Full Force. Hein? E moun Tigwav k ap pale, m pa moun Tigwav. Yo di m, youn nan band k ap jwe pi byen atè a la, se Ratyè Fè li ye. Ratyè Fè pou Full Force. Aprè sa, yo di m genyen Lanbi, Gran Dlo, donk yo rele l Grande Puissance. Nèg Tigwav yo kontan la, ou pa konprann. Ou wè se yon ti pòs ka fè, moun Tigwav yo. Yo di m genyen Sen Jak Majè, gen Grat Kenèp, genyen Ògèy, genyen, kòman lòt la rele? Mannmann. Yo di m se rara sa yo ki jwe ak enstriman a kuiv. Oke, k ap byen jwe. Eben, gon jèn rara menm ki debake l anba a, se Florida Band, se Kesnòl Lamour k ap jere bagay sa a, papa. Hein, Kesnòl Lamour, kounye a misye li menm menm l ap eseye mete nouvote. Bèl bagay wi, m pral montre n sa wi la. Bèl bagay. Men gon ti bagay yo aprann mwen la, sè ke gen moun ki panse Kesnòl Lamour, misye genyen tandans pou l kandida. Mezanmi, mantò wi. Moun Tigwav, bay Kesnòl Lamour lanmou paske l pa fasil pou yon jèn Pòtoprens pou l kite Pòtoprens pou l al evolye nan vil lakay li, l ap bay plezi. Yo di misye se yon ti jèn ki plis enterese ak kesyon kòmsi fè aktivite komèsyal li, kreye ti biznis li pou l fonksyone. Donk se pa nèg ki gen okenn bagay, tandans, entansyon kandida oubyen bagay politik. Malerezman an Ayiti depi yon nèg ap fè sosyal yo di li pral kandida. Donk misye pa kandida selon sa m aprann donk se plezi misye ap bay. Donk la ann gade pou n wè la anbyans sa la se chenn tamaren, chenn tamaren men ni manman. Chenn tamaren se manzè Dowoti k ap dirije chenn tamaren. Yo di yo li prezidan an Dowoti. Dowoti. M sonje dam sa te gen yon pwoblèm dcpj te bezwen pou yon lajan m pa konn kòman bagay sa te fini non yo di m se Dorothy kòman l rele Dorothy Merisma yo di m se li ki prezidant chenn tamaren epa sak pa Iramèn ou konn al nan. Sa se Chenn Tamaren, yo di m se youn nan pi gwo band ki genyen nan Tigwav. Vrèman, ki sòti nan zòn m kwè Ti Ginen, pa sa? Donk se youn nan pi gwo band ki genyen. Fò m di n paralèlman, Ayiti t ap jwe la yon bèl match avèk Suriname ki t ap byen jwe.